Guys, kòman nou ye tout bèy? Se zanmi nou, frè Thomas Delusca. Nou pa fè anpil pale. Pataje ti videyo sa pou motive yon frè, yon zanmi, yon mennaj, yon kouzen, yon zanmi w, donk, k ap neglije sa ke l gen an tèm de potansyalite. M vin pale w de echeyans de swa. Èske w reyisi deja? Oubyen w an wout vè le siksè? Oubyen w an wout vè la reyisit? M pa konnen. Men sa se bagay pèsonèl. Men travay mwen se pou motive w. Fè w konnen ke lavi pa fè kado. Moun ki reyisi yo, yo pa t fèt tou reyisi. Yo planifye yo. Yo pa dòmi. Yo fè plis tan kanpe sou pye yo ke yo dòmi. Paske dòmi, li bay twalèt nan zye. Li bay fatig. Men, goumen, reziste ak lavi. Demen si Dye ve, w ap souri. Echeyans de swa. Kot pwojè w te gen pou 2021 an? Kisa w fè? E pa w abandone? E pa w bay vag? Ou pral di desanm 2021, mesye m pase m pa reyalize anyen? Hein? Ou pa sonje yon panse moral ki di, qui veut juin prépare son octobre? Ou bliye panse moral sa? Enben, si w bezwen desanm, poukisa w pa kòmanse jodi an? Al kòmanse, al kòmanse. Sa w gen nan men w la, al kòmanse tande, kouri, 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 al kòmanse. Lavi pa fè kado. Chak jou sifi sa pèn. La Bible di, èske nou pa wè tout bon jou yo fin pase, se move jou ki rete? Te ka jwenn fi, kouri, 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 kouri. Kouri. Moun ki nan vi w la, w pèdi tan avè l twòp. Ann fè yon bagay konkrè. Wi, ou renmen l vre. Men, fè yon bagay konkrè. Pwopoze l yon bagay konkrè ki kapab itil nou demen. Bay lavi w yon chans tande jèn fi. Vin bay lavi w yon chans, bay lavi w yon chans. Ou ka moun ou swete ye a. Poukisa w chita la w fè pwojè? Ou fè pwojè twòp. Men, fè yon jan non, apati tout pwojè w fè yo, pou reyalize youn nan yo. Hum? Poukisa nou pè echwe konsa? Poukisa nou pè echwe konsa, hein? Si arenye, si arenye te pè echwe menm jan avèk nou, jodi an li pa ta ka gen aksè pou ke li sispandi anlè. Non, li pa t ap gen aksè sa a. Paske se eseye li t ap eseye. Li eseye, li kase, li eseye, li kase. Sou setyèm fwa a, li pral rive reyisi. La réussite n'était pas facile. Il n'est jamais facile. Chemen an pa t janm fasil. Bill Gates, li pa t fasil pou li. Lè l te kòmanse. Li pa t fasil. Jodi an ki se milyonè. McDonald, li pa t fasil pou li. Lè l te kòmanse atravè lari nan Etazini, li pa t fasil pou li. Non. Li pa t fasil. Anpil de moun ki pase, nou konnen, ke la, listwa eksplike nou, yo pa t fasil pou yo. Non. Ebyen, jodi an, non yo ekri kòm de milyadè, kòm de moun ki genyen nan men yo. Yo pa t fasil, yo pa t fèt genyen. Men, bay lavi nou yon chans. Planifye vi nou. Planifye vi nou. Gon yon tèks ekri li di, se pa planifye, se pa planifye kote m pral viv lè m mouri, men se ke m ap viv avan m mouri. Waw! Se pa ke m pral planifye, wi, m gen lavi etènèl. Wi, m gen pou m resisite aprè ma mò. M gen yon vi bienheureuse k ap tann mwen. Men maintenant, je suis encore sur terre, mon frère. Je suis encore sur terre. Li pa evidan avèk ma couronne. Li pa evidan avèk une espérance éternelle. Pou m ap viv dans la misère, pou m ap viv dans la, dans, dans le pou m ap viv dans la poussière, pou m ap viv dans le désert. Non! Li pa evidan. Leve w, leve w, leve w, leve w. Motive w, motive w. Ou dòmi twòp. Ou dòmi twòp. Lè a rive pou bay lavi w yon chans. 2021 sa se ane pa w la. Mwa fevriye a se ane pou kòmanse a, ok? Degaje w, degaje w, degaje w. Sa k nan men w lan, fè yon bagay avè l. Fè yon bagay. Se te frè w Thomas Delusca. Échéance de soi. Anpil fwa, nou dòmi twòp. Nou dòmi sou rèv nou. Nou dòmi sou plan nou. Nou dòmi sou kapasite nou. Nou dòmi sou pèfòmans nou. Nou dòmi, nou dòmi, nou dòmi, nou dòmi, nou dòmi. Jiskaske nou wonfle! Leve w maten an. Se sa m te pase di w. Bondye beni w.